Waw, son nèg konsa. Ou wè ton di sa, m santi kè m fè poup, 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 poup. Paske se yon moun konsa m ap chèche. Paske mwen menm, depi m renmen nèg mwen, mwen pa pataje l. M pa kache di w sa cheri, m santi m in love ansanm avè w, m santi ke, m santi m gen anpil emosyon k ap moute m la paske de nos jours nou pa jwenn nèg sa yo ankò, nou pa jwenn yo. Non pa m se Guy. M ap viv Florida. Mwen gen 3 timoun. Mwen travay, mwen fè biznis. Mwen pa gen moun. M ap chèche yon bon moun. Yon moun ki ka konprann mwen. Yon moun ki ka ban m lanmou, lanmou, yon moun ki ka respekte m, menm si l pa gen lajan. Men m konnen ke may li, avèk may li, m ka travay avè l pou nou gen lajan. Yon gason ki pa visye tou, byen si. Ok. E non pa m se Leonel. E mwen gen, nan 3 mwa la, m pral konpli 30 an. Mwen gen 29 an. Ou konprann? M ap viv Repiblik Dominikèn e mwen se moun Plato Santral. Mwen alarechèch yon moun e pou m kapab fè vi m. Yon moun ki pa sou foulay. Paske mwen menm mwen m pa sou foulay. Yon moun ki prè pou nou mete tèt nou ansanm. Pou nou fè vi nou paske kouwè jan pwovèb la di mache pipi pa kimen. Ok, ki kote ou soti nan Plato Santral lan? Tomòd. Oh, moun Tomòd yo bon moun. Yo toujou di sa. Epi yo bay bon grenn gason tou, gason ki konn travay, gason ki konn okipe fi, èske ou panse ke w se yon bon gason? E m kwè Sèl sa m konnen, m konnen bò lakay pa nou, nou travayè, nou respekte. Lè n gon moun nan vi nou, nou respekte moun nan. E gason di nou pa parese. Paske mwen menm mwen se yon moun, m travay ni lajounen ni lanwit. Aktyèlman la m nan travay. 6 pou 6, demen maten a 8 è pou 5 è apremidi ankò mwen antre nan travay. 8 è di maten pou 6, 5 è di apremidi. La nou menm, nou pa pè kò nou paske nou gen yon rèv. Èske w selibatè? Eskize mwen, mwen mal kopye w. Èske w selibatè? Wi, wi. Ou gen timoun? Wi, mwen, eskize m? Si w gen pitit? Wi, mwen gen yonn. Ok, ou pa manman l ankò? Non, nou pa, se pa yon moun nou te menm rive nan kay. Men ki tip de fanm w ap chèche? M ap chèche yon moun ki vle viv pou nou kapab mete tèt nou ansanm, nou konn kote nou ye, nou konn kote nou vle rive. M ap chache yon moun ki gen yon objektif, ki konn, ki gen rèv pou nou kapab avanse. Yon moun konsa m ap chèche. Paske mwen menm m son, mwen te yon biznisman, men m te gon yon bagay ki vin pase m, mwen vin kite biznis lan, mwen vin travay. Se poutèt sa m travay ni lajounen ni lanwit jis pou m kapab rive rèv mwen. That's good. Nan 5 an, ki objektif ou, ki bidjè ou? Bon, nan 5 an, mwen, nan 5 an, m ta sipoze travay pou m gen premye, pou m gen kay mwen, paske sa se premye rèv mwen, gen kay mwen. Apre sa, imedyatman m gen kay mwen, m ap travay pou m gen, pou m mete yon biznis. Apre biznis lan, apre sa, tout lòt bagay yo m kwè y ap vin apre. Machin, lòt bagay, men premyeman se kay mwen paske m pa ka ap rete nan fèb tout tan. Trè byen, I love it. Kisa w fè pou lwazi w? Eskize mwen, m mal konprann, m pa konnen. Lwazi w, kisa w fè pou lwazi w? Kisa w fè pou lwazi pa w? Ki pa, m pa pratike okenn, tout jwèt, m pa pratike okenn jwèt menm, paske sitou travay mwen pa. Nan tan lib ou, nan tan lib, nan tan lib ou, lè w lib, kisa w fè? Lè w lib, kisa w fè? Kisa w renmen fè lè w lib? Ok. Pou byen di w, mwen gen, mwen menm, menm lè m gen, mwen menm lè m lib, tèlman m pa renmen, m se yon moun ki, si m nan la, si m pran lari, se paske yon bagay enpòtan, mwen pral bezwen yon bagay, mwen soti al achte l. Se poutèt sa, menm nan travay aktyèlman, la m travay nan yon konpayi sekirite. Wi, ok, ok, ok. E lè m lib, pou m pa nan pran lari, pou granmèsi, sekirite ki gen yon bagay yo pral regle, mwen kouvri lè a pou yo, jou a pou yo, mwen menm kòb sa yo voye l sou kont mwen mwen menm. Jis pou m pa nan pran lari pou granmèsi. Paske m plis renmen travay paske m gon yon rèv, ou konprann? Ou renmen travay. Èske tankou lè m ansanm avèk ou, èske w pa ta renmen pou nou soti aprè travay, pou n al nan restoran, pou n al nan plaj, pou n al nan movie? Wi, wi, m kwè sa. E pou mwen, pliske mwen pou kò m, bagay sa yo pa pou mwen, paske m pou kò m, m pa pral antre kò m, m pa, m kwè se pa sèl fi, se pa fi sèlman gason konn drive, fi yo konn tou, yo konn drive gason. Men se pa sèl fi yo sèlman k ap pridan. Mwen menm m ap pridan tèt mwen, m p ap kite jenn fi drive m konsa. Byen pale la bèl. Fanm ka drive moun. Gason ka drive fanm, fanm ka drive gason, jan yo di an. Wi. Pa lage chè la sou gason sèlman. Wi, la, se pou sa. Sa vle di lè w vle di drive m vle drive w? Non, se pa sa m di. Mwen di w, pliske mwen pa gen yon moun nan vi m, mwen pa oblije pran lari, soti al bwè, al nan bal, ou konprann, sanske m pa akonpanye de madanm mwen. M pa pral fè l avèk yon moun lari. Oh, sa vle di trè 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 fidèl, m konprann kounya. Ou se yon gason ki fidèl anpil. Wi, mwen menm, si m gen yon fi, paske m kwè Bondye te kreye Adan avèk yon sèl fi, li pa t kreye Adan avèk de lòt, de fi. Se poutèt sa mwen menm, lè m gen yon moun, mwen respekte moun nan pou moun nan kapab respekte m. Sa m pa renmen yon moun fè, mwen pa dwe fè lòt moun nan ni. Waw, son nèg konsa, ou wè ton di sa, m santi kè m fè poup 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 poup, paske se yon moun konsa m ap chèche, paske mwen menm depi m renmen nèg mwen, mwen pa pataje l, ok, m pa pataje l, se sa fè gon ti nèg m te tèlman renmen l, epi lè m al sou tonbe sou telefòn li tèlman m wè mesaj fanm, m tou kite l. M pa kache di w sa cheri, m santi m in love ansanm avè w, m santi ke, m santi m gen anpil emosyon k ap moute m la paske de nos jours nou pa jwenn nèg sa yo ankò, nou pa jwenn yo. Kòman w t ap trete m menm nan relasyon an? E kòman, eskize mwen? Kòman w t ap trete m? Kòman w t ap trete m nan relasyon an? E m ap trete w kòman, jan Bib la di yon mari dwe trete madanm ni. M ap trete w jan yon gason dwe trete madanm ni. E m travay, m kwè si mwen menm, m p ap gade sou sa madanm mwen posede, si l ap antre 50 goud, mwen menm m ap antre 25 goud pou mwen, l ap antre plis pou mwen menm, m pa ka pataje pa m nan avè l non. Mwen menm m p ap gade sou sa madanm mwen gen. M pa yon moun ki, yon fi ou te mèt posede sa w te kapab posede, sèlman mwen menm respè a fò w ban mwen l. E se vre fi a pa timoun mwen, mwen menm tou m pa timoun fi a, men fò fi a soumèt devan mari l. M p ap gade, se pa paske ou posede milyon poutèt sa e m pral kite w pou w pran m fè twal pye. Timoun, ann konkli, ann konkli. Gen moun k ap tann, ann konkli timoun. Si nou gen yon dènye bagay n ap di, Guy, si nou gen yon dènye bagay w ap di zanmi an, di li. Lionel, si nou gen yon dènye bagay w ap di, di li. Sa m ka di w, m ap desann avè w pou nou pale, ou vrèman rive sou mwen, pawòl ou yo vrèman fò. Sa fè nan lavi yon moun pa sipoze gade sou aparans. Paske ou pa janm konnen dèyè aparans sa, dèyè vizaj lan, ki sa w pral jwenn. Ou sipoze bay tout moun yon chans. Sa k ta di ke m ta pral jwenn moun pa m nan ye. M poko janm jwenn yon moun ki rive sou mwen konsa, Ino. Se pou la premyè fwa. Ok, good, good, good. Respè, respè. M ap abòne ansanm avèk ou, abòne avè m tou. Ebyen, ok, mèsi. Abòne kounya timoun, anpil love.